JPP, sa w ap fè la? Men sa m pote pou ou. Fè di. Men non. Oh. Sa sa ye la? On ti blan manje m prepare, epi m wè w chita la, m di bon, an m pote on ti bagay pou ou, epi pandan w chita la w ap pase sa nan bouch ou. Oh, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi paske w panse avè m. Oh, kòman m ta fè pa panse avè w la, JPP? Papa m ou ye? Kounye a m pa w. Enben JPP, ou menm ki pou pa fè m fache wi. Depi w fè m fache, w konnen m ap fache. Lè konsa, mennen bak ou byen. Toulèka, mèsi. Konsa w di m mèsi, JPP? Ah bon? Konsa w di m mèsi? Ben ok. Kòman konsa m di w mèsi a? Oh. E kòmsi m ba w bagay la ou pa t atann avèk sa. JPP, èske lè m ap fè w pase mizè espre m fè? Oh. Èske, ok, m pa fè w pase mizè. Èske m fè w pase mizè, JPP? Bagay w ap fè a se pa bagay ou abitye fè. Bagay sa yo se bagay lè nou te apèn renmen. Men depi lè m vin sou tè a la, ou pa janm viv byen avè m non, pou m byen di w. Gade je w. Ebyen ok. Ou renmen l? Li bon. Mèsi.